Turned up with a fam. My nigga ride with me. If it's beef, then we gon' blam. Mwen swete nou tout byenvini sou chanèl pa nou an. Ebyen m vin pale nou de Mass Power. Mass Power retounen nan game nan ankò aprè tout poz ke li te pran. E kote ke li fè konnen se pa kòb li ki te fini, kote ke l ap montre anpil bagay ke li sot achte. M ap mandew abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Pa bliye pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou, yon like se yonn nan fason ke w kapab ankouraje nou. Gade ti videyo sa pou wè kijan w kapab abòne ak chanèl la e touswit n ap vini avèk videyo Mass Power a pou wè de ki n ap pale w la. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah. Gen moun k ap tann mwen tonbe pou y al ri m, sa p ap fèt e sa p ap janm ka fèt. Granmèt la pi fò a sa m pa wè yo. Bon! Gade yon mas. Nou gen lontan nou pa janm tande m. Mwen gen lontan m pa fè mizik. Mwen gen lontan m pa janm jwe okenn kote. E m pa genyen sponsò. Sa pa deranje m. Mwen still ap drive Fendi. Lè m di nou m se yon orijinal, mwen se yon orijinal. Moun yo pale, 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 men gon bagay yo bliye. Chowòf pa fèt a fèy zanmann ni a fèy lila. Pou fè chowòf, fòk ou gen bagay nan men w pou fè chowòf, fò w gen bagay. Moun yo pral gen pwoblèm. Mass Power, mwen se yon satelit. M ka pèdi sinyal, men m ap toujou anlè. Mwen se kayimit. Tank m ta tonbe atè pou chyen manje m, m ta pito pouri sou pye e m p ap pouri. Anmweyy! Bon, pou ki rezon yon fanm ki gen gwo dèyè, vant plat, byen souvan, sitou nan tan n ap viv kounye an, w ap wè fanm sa, fanm sa yo, alò, yo sanse mache a kilòt, oubyen ti bout chòt sou yo, ti mayo, vant yo deyò, y ap kale vant yo paske vant yo plat. Sa se yon bagay ki nòmal. Si moun nan gen bèl fòm, li gen gwo dèyè, e nòmal pou l kale dèyè l. Sa pa deranje m, paske kò moun nan pou li, li ka fè sa l vle avèk kò l. E menm jan pou yon nèg tou ki genyen gwo lestomak, gwo ponyèt, w ap wè byen souvan nèg sa yo mache avèk ti mayo san manch pou yo ka kale ponyèt yo. Sa k fè sa? Paske yo gen gwo ponyèt. Men pou ki rezon Mass pa ka montre sa l genyen pandan ke l chaje bagay? Ki pwoblèm ki genyen? Depi se Mass, moun yo fache. Gen moun ki boude. Gen moun ki move. Yo di m djòlè. Paske m ap montre sa m genyen. Èske nou wè sa? Nou wè sa? Sa se bon nonm ki la. Ou konprann? Bon nonm se James. Sa se lò blan a lò jòn. Ou wè si nou al gade depi an 2005 nan videyo kanaval chowòf gagòt, n ap wè zanno sa nan zòrèy mwen. Si li pa t on orijinal, li t ap vin tou nwa. Si se te on bout fè, li t ap vin tou nwa. Lè m di nou mwen se yon orijinal, mwen se on orijinal. Tout tan m wè nèg yo ap poste montre tenis, men yo pa janm montre papye. Yo pa vann tè san papye. Si ou gen tenis, fòk ou gen papye. E pou sa yo rayi m nan, paske m twò orijinal. Lè yo wè Mass met afè l, anpil moun ap voye monte pale, o wi l met fake, o wi e fake, e fake, e fake, e fake. M pa ka mete orijinal. M pa ka mete King Bassy tou. Bon, pou moun k ap pale yo, mezanmi, bon, sa m fè tout bagay sa yo mwen menm. Bon, m pral montre n bagay. M pral montre n bagay. M pral montre n bagay. Nou wè sa? Anmwey! Anmwey! Gen bagay wi la! Mezanmi! M pral montre nou kote mesye a achte tande. Nan ki store mesye a achte. Nou wè? Eske yo vann fake nan la a? Sa se bon non mesye a ki la. Nou wè bon non an? Nou wè bon non m? Met granmoun sou nou tande ti mesye. Yo vann fake nan store sa m pa konnen non yo vann fake la. Anmweyy Anmweyy Jezi Marie Joseph Sa m fè tout bagay sa yo menm Anmweyy Fanatik m te pale yo Ou wè fanatik m ap di n sa jodi a la One depi n bezwen wè tout dènye bagay yo e mwen pou n swiv ok Ou konprann e mwen pou n swiv. Pa gen manti la ok. Anmweyy! Ou konprann pa gen China la. Ou konprann pa gen rans la. Ou konprann pa gen bagay China radòt bagay. Ou konprann pa gen bagay sa yo la. Ou konprann. Sa vle di, ou konprann paske nou pa tande m, sa vle di nou pa tande m, m nan mizè. M ap pase mizè, pa vre sa n ta renmen? M ap pase mizè pou m ta gen yon kwi nan men m, m ap mache mande. Ou konprann? A e plan nou sa. Wi, m tande lajan mas fini. Enbyen, si lajan mas fini, sa yo di a se vre. Enbyen, Jezi genyen pou l vin sou latè vre, pou l vin mache nan mitan nou la. Gon pakèt moun ki pral gen pwoblèm. Fanatik. Oh oh, apa m gen kadna tou. Mezanmi, mezanmi, oh, kadna wi. Gade koze mesye, men kadna m la wi, kot kle m? Oh oh! Sa w di m la? Pa di m e lò non sa yo ye tou. Sa se bagay chè sa yo. Ou konn yo pa ka bout fè. Ou konn bagay chè sa yo pa ka bout fè. Bagay chè sa yo pa ka bout fè. Bon, depi sa yo rayi m nan. Mwen paske m se on orijinal e fanatik m di n sa 2020 Mass is back epi si n bezwen wè bagay e mwen pou n gade pou m ba n bagay pou nou wè bagay gon pakèt moun ki pral gen pwoblèm.